Kòman nou ye, kòman nou ye? E se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk nou la nan chèn de show ke nou konnen trè byen. Ke chèn de show se yon show ki gen pou objektif mete limyè sou jèn k ap fè travay pozitif, mete limyè sou pozitivite. Jodi an, mwen santi ke mwen kontan pou ke nou rejwenn ankò pou yon lòt pi bèl show. Men jodi an, nou gen yon show ki ase espesyal. Si n ap eseye gade la, nou wè gen anpil prestans. Sa ta vle di ke m gen yon envite espesyal nan kay la, e misye se yon gwo antreprenè, se yon jèn aktivis ke m rankontre plizyè fwa deja nan aktivite atravè rezo sosyo, nou te konekte, e nou te patisipe ansanm nan Rival Promo, 25 jèn enfliyan. E jodi an li de pasaj Jeremi, m di ke nou pa ka pase san ke m pa fè yon ti diskite ansanm avèk li. Roobens, kòman w ye? Anfòm, anfòm. E vrèman kontan a Jeremi nan Grandans pou, anfèt, yè m te gen fòmasyon a Jeremi, m gen chans rive, fòmasyon an fèt. Jodi a la, plizoumwen, e nou ansanm nan emisyon an la kote n ap diskite. M panse se tout yon plezi pou nou la. Fatig pakou a. Ya, m imajine sa. Fatig pakou a, men nou la e n ap frape. N ap frape. Kòman w santi w nan show a la? Bon, anfèt, Trè byen. Anfèt, se yon show m abitye swiv. M wè tout moun nou gen ki pase, entèvenan ki pase deja yo. M panse gen dè zistwa ki ase enspiran, ki trè enteresan ki pase. M swete m gen chans la. M panse se yon lonè e nou pral pwofite pale. Vwala, plezi a pataje. E jan ke m t ap di nan, Roobens se yon jèn ki trè aktif, ki t ap viv Pòtoprens, prezantman ki Jakmèl, ki t ap fè bèl travay, ki kontinye ap travay, paske m rankontre avèk Roobens, se pratikman sou rezo yo, avan menm ke n te rankontre fizikman. E ki ap fè bèl travay, li te Kafou. E nou rankontre ankò nan Rival Promo, nan Jèn Enfliyan, m panse nou pakou yo vrèman enteresan. Donk se yon jèn k ap fè yon bèl travay nan kominote a. Donk Roobens, sa k mennen w nan Jeremi? Anfèt, bon, m a Jeremi aktyèlman pa rapò avèk yon pwogram de fòmasyon ansanm avèk Ann Kreye, men byen avan m se fondatè Ann Kreye. Anfèt, Ann Kreye se yon estrikti de fòmasyon e dakonpagneman an kreyasyon dantrepriz. N ap fè pwomosyon pou antreprenarya e atravè diferan fòmasyon, pwogram nou yo, n ap gade kòman nou ka enspire jèn a antreprann, kòman nou ka eseye fòme yo e akonpanye yo nan mete de pwojè antrepriz sou pye. So, m rive Jeremi yè, se te nan kad yon pwogram ki se Oze Antreprann, Oze Kreye. Se yon pwogram de fòmasyon ke nou lanse pou nou fòme, anfèt, objektif la se te rive atenn 500 jèn nan 10 komin atravè pwogram sa. Se yon pwogram fòmasyon sou inisyasyon nan antreprenarya ak inovasyon. Se yon pwogram gratis ke nou lanse e nou te prevwa lanse nan 10 komin. E nou sou 6, nou deja prèske atenn objektif la paske nou deja touche prè de 433 patisipan nan 6 komin. Ah bon? Objektif la prèske atenn. N ap reflechi si n ap pwolonje, men m panse ke nou gentan atenn yon bon pati nan objektif la. E yè a Jeremi, nou sanse te gen 70 patisipan nan yon seyans. Sa te vle di anpil. Se di ke Jeremi gen anpil jèn ki enterese ansanm avèk antreprenarya. E m jwenn anpil feedback aprè tou de moun ki enterese, swa ki gen pwojè deja ki vle avanse ansanm avèk yo, oubyen swa sa ki vle lanse yo nan antreprenarya ki te twouve seyans lan te trè enteresan. Epi m panse ki jwenn yon ti doz motivasyon pou yo kapab al enplemante sa yo aprann nan pwojè yo. Bon bagay. Bon, ou sou yon bèl pakou la, paske w ap fè tounen antreprenarya ki ase enteresan. E paske jèn yo, li enpòtan dènye moman sa yo pou ke yo envesti yo nan antreprenarya. Men Roobens, avan ke nou avanse pi lwen, m konnen ke nou pral fè yon bèl ti kozri jodi an la, men petèt gen moun, nou di Roobens sa, gen moun ki ka petèt pa konnen Roobens. Briyèvman, se kiyès Roobens ye? Anfèt, tou dabò, byen avan m ale nan pakou, mwen reprezante tèt mwen pa de kalite, prensipalman. Mwen reprezante tèt mwen kòm yon jèn ki anbisye, paske m pote de rèv ke m estime ki pi gran pase m. M pote yon vizyon pou Ayiti, m swete wè Ayiti vin yon peyi devlope gras ak ogmantasyon kreyasyon richès. E an dezyèm lye, mwen renmen prezante tèt mwen kòm yon jèn ki odasye. Ok. Lè m di ki odasye, pa bò isit yo renmen di yon moun ki odasye, se tankou koken. Vwala, ki gen nanm. Ya, ki koken, ki, jan mwen di l, mwen entèlijan. Men se pa sa vrèman, men se odas, se nan fason ke m chèche depase tèt mwen. Paske o preyalab, m se yon moun ki, m ta di avan, m se yon moun ki te trè rezève sou mwen menm, m pa t konn vrèman patisipe nan dè aktivite, m te pè piblik. Donk, ou te pè piblik? M te pè piblik. Ah bon? E m sonje premye fwa m al prezante, yo te ban m 15 minit, se mwen ki mande m al pale yon kote. Yo ban m 15 minit pou m fè yon entèvansyon nan yon jenès legliz. M te gen yon ti chemiz ble sou mwen avèk chemizèt blan. Anvan 15 minit lan fini, m tèlman transpire, ou te ka wè kò m kole. Debi yo toujou konsa. Ya, 15 minit. Anfèt, men, se mwen ki te mande, paske m te vle fè l. E sa pa t fè m dekouraje. E apre eksperyans sa, m kontinye chèche lòt kote pou nou pale. Se la m defini odas la. Odas pou mwen se kapasite a defye limit ou. Sa vle di gen de baryè, challenge tèt ou. Gen de baryè ke ou ka estime ke ou gen lakay ou, moun ki di l timid, li ka challenge tèt li. Li ka mete odas pou li ale odela. Ou ka gen de pwoblèm, de difikilte ke w ap fè fas, ou deside challenge tèt ou pou gade kòman ou ka brize baryè sa a. Menm jan pou reyalite ayisyèn nan tou. Gon pakèt bagay yo di jèn ayisyen pa ka fè, e jodi an la, odas nou ap fè kraze yon pakèt baryè. E nou kapab gade aktyèlman, nou gen de jèn ki ap fè dè eksplwa a lentènasyonal, ki ap ranpòte dè konkou, e k ap ale nan diferan nivo, anfèt. E ki pèmèt ke drapo peyi an flote yon lòt jan. E sa se yon nivo dodas, paske gon moun ki te ka wè opòtinite a ki di m pa prale, m p ap oze. Men le fè ke yo oze, le fè ke yo prepare yo, pran challenge lan, de ce fait, yo plizoumwen rive nan dimansyon ke petèt yo te ka pa t menm kwè ke sa te posib, epi yo rive, yo ale odela de sa. Vwala. Enteresan. Donk, m panse ke ou fè yon bèl prezantasyon wi la. Yeah, apa sa, m se, kab di m ap fè yon lisans an jesyon, m se fondatè Ann Kreye, m gen chans kòmanse travay depi plizyè lane nan domèn kominikasyon, marketing, e se nan pèspektiv sa yo, m travay pou dè òganizasyon, m travay ansanm avèk, aktyèlman je travaille en agence de communication, m panse se ansanm deleman ki defini m atravè. Donk, w ap enplike w lan kominote a, ou pa di peyi a pa ofri w, m ap ofri peyi a. So, enteresan. Men Woobens, jan m di w la, nou te konekte sou rezo, m toujou ap frape anpil. M toujou avèk ekip OHL, avèk tout lòt nèg yo. M souvan wè ki enpak sitou Ann Kreye fè sou nou. Paske m sonje nou te fè pase nan yon ribrik pou n te kapab ankouraje Espas Kreyatè. Donk, m ap gade inisyativ yo de lwen, m wè yo vrèman, vrèman enteresan. E sitou Pòtoprens, kontèks la trè difisil. Men nou pral eseye gade kòman ou jere sa. Men m ta renmen konnen kisa Ann Kreye lan ye, kòmsi Ann Kreye. Non an vrèman bèl. Ann Kreye. Se kisa ki dèyè l? Se kisa l ye egzakteman? Ya, anfèt, byen avan m rive nan non Ann Kreye a, m se te yon moun depi an 2018, 2019, m te swiv yon fòmasyon an antreprenarya. Anfèt, sa ki te enspire m, m te rejwenn yon kominote ki te baze sou antreprenarya, ki se te CEH, Cercle des Étudiants Entrepreneurs d'Haïti. E m te enspire pa yon pakèt lòt jèn ke m te wè k ap lanse yo nan antreprenarya. Epi, sa te vrèman ban m lide pou m chèche ranfòse plis konesans mwen nan antreprenarya. M pase yon bon ti tan. M sonje lè m fèk demare, m potko enskri nan jesyon. Epi, m santi se mwen menm k al chèche yon seri de kontni pèsonèl pou m kapab aprann sou antreprenarya. M gen de atik ke m al li, anfèt, m te itilize Google Doc. M kopye yon seri de lis atik ke m fouye nan yon fichye Google Doc. Apre sa, m al enprime fichye sa yo, yon ventèn, yon trantèn de paj, m al enprime pou m kapab konprann yon seri de konsèp, konprann baz antreprenarya. Men sa ki pase, se ke majorite kontni sa yo te an fransè. Yo an fransè, de konsèp, yo pa fokalize sou reyalite ayisyèn nan. M te jwenn trè pe d'atik ou de kontni ki baze sou, ki petèt ekri an kreyòl, e tou ki baze sou antreprenarya ayisyen an. E m te di tèt mwen ki fason n ka fè pou n chanje, demokratize konesans pou yo pa fòseman ret an fransè, men yo fèt an kreyòl. E de ce fait, m vin lanse yon platfòm ki pa t pote non Ann Kreye, men gen yon konsèp ke m te devlope ki se Kreyatè, Kreyatè 2.0. Men sa Kreyatè 2.0, m te enpe analize mache ayisyen. Yo souvan di gen sektè prive oubyen yo pale de antreprenè ayisyen an pa reyèlman kontribye nan pèmèt ke peyi a devlope. Mwen, m te vle pwone yon nouvo modèl kreyatè, kote ke k ap panse a fè pwofi, men ki ap panse tou a patisipe nan devlopman ekonomik peyi an, sosyal, ekonomik peyi an. De ce fait, mwen te lanse Kreyatè 2.0, ki se yon platfòm, yon blòg, e m te kòmanse ekri des articles an kreyòl. Des articles an kreyòl, kisa ki yon antrepriz, kisa ki yon étude de marché, kisa m ap pataje konesans an kreyòl sou platfòm sa. Epi, m rive an 2022 pou m te ka vin gen yon estrikti ki fòmèl, ke m òganize. M t ap chèche yon non, men mwen toujou pati de yon ideyoloji kote ke m pa wè se mwen k ap fè. Sa vle di se mwen ki pral chèche fè pwofi, kreye antrepriz. Mwen kwè sa li ekstrèmman enpòtan, men m te vle kreye yon mouvman kote m ka enspire moun a antreprann. E de ce fait, à partir de là, m te wè meyè fason m te ka jwenn yon non, se ta ann kreye. Sa vle di, an nou kreye, m ta ka di l konsa. Sa vle di, kòman nou ka kreye yon platfòm ki ka enspire jèn a antreprann. E se sa ki mennen avèk kreyasyon non Ann Kreye a e tout estrikti la. Premye pwogram fòmasyon se te pwogram sa a, pwogram sa Oze Antreprann ke m di nou lanse a. Se premye pwogram ke nou lanse an 2022. Nou fè l nan 4 komin, nou te fè l Kafou, Leyogàn, Tigwav epi Okay. Se yon fòmasyon inisyasyon nan antreprenorya. E nou te vize 200 jèn, nou te touche anviwon 160 premye jèn atravè premye pwogram sa. E bon, ane sa sou twazyèm edisyon, nou prè a 400, 400 e plis pèsòn ke nou deja touche. Se sa ki mennen avèk Ann Kreye, e Ann Kreye, avèk, atravè le tan, depi 2021, nou pral gen 5 an, le 4 me, depi le 2021, Ann Kreye ap pran ekstansyon sou mache a e n ap eseye ouvè inisyativ yo sou diferan zòn. Jodi a la, nou sot fè fòmasyon Jeremi e n ap gade petèt ki sa k ka fèt pou diferan zòn ke nou pase yo. Vwala, se enteresan. Bon, de tout fason, mwen felisite w, mwen felisite w avèk tout ekip ou pou bèl inisyativ sa. Paske, donk, wòl show lan se sa. Yeah. Se chèche jèn k ap fè bèl aktivite. Men jan m t ap di w lan, mwen swiv nou de prè e de lwen, menm si m Jeremi, ou konnen nou konekte anpil. Men sa m ap eseye konprann, Ann Kreye, m panse nou Kafou. Yeah. Men pa kont, lè m ap eseye gade sou rezo yo, m wè nou konn kite Kafou, nou epapiye tout Pòtoprens lan nèt. Men se kòman, jan kontèks lan difisil la, se kòman nou te arive fè sa? Èske, m ta renmen konnen kòman sa te ye? Anfèt, apati de 2018, mwen m tèmine etid klasik mwen an 2018. E de 2018 a jodi a la, sitiyasyon Kafou oubyen de Matisan li sanse devlope e ki vin bloke yon pakèt pwojè, yon pakèt inisyativ, pakou etid. E mwen menm, mwen sibi sa, paske m fè prèske 2 lane kanpe etid, ale de manyè fizik nan espas pou etid anfèt. Paske tout bagay yo kòmanse prensipalman apati de Matisan. Anfèt, te gen, vin gen apre koup di monn, m kwè, te gen yon gran manifestasyon. Apre sa, bandi yo kòmanse pran ekstansyon a Matisan, epi wout kòmanse bloke, peyi lòk, tout yon seri de difikilte ki prezante de 2018 a jodi a. Sa ki fè ke depi 2018, nou kon, apati de 2019, nou kòmanse konn yon kwasans ekonomik ki negatif an Ayiti. Paske gen yon seri de kriz, ensekirite, peyi lòk, kowona 2020, yon pakèt lòt eleman ki vin afekte nou. Men youn nan bagay sa te vin fè m fè, le fè ke m pa t twò, m te pran desizyon pa t twò monte centre-ville, sa te vin rive ke m fè kèk pasaj, men m te pran desizyon pa twò monte centre-ville ankò. M vin di ok, si m pa ka monte centre-ville, kisa m ka fè de kote m ye a? Kafou nan vil la. Sa vle di Matisan bloke oubyen gen anpil risk pou pase monte. M di tèt mwen kisa m ka fè nan komin nan. E se sa k pral bay pwojè a esò tou. Nou reyalize yon pakèt evenman a Kafou, de fòmasyon, de aktivite an kolaborasyon avèk dot estrikti o nivo de komin nan, ki vin fè ke nou devlope yon kominote, nou devlope de rapò nan komin nan. E sa k fè tou genyen anpil jèn ki pa ka, pa t ka deplase tou ki vin ap patisipe nan aktivite yo. Sa te vin pou nou yon, oubyen pou jèn Kafou yon sous despwa ke gen de estrikti ki ap fè dè aktivite. Paske yon jèn ki pa ka al centre-ville, si l pa jwenn anyen nan komin nan, petèt sa te ka plis dekouraje l oubyen deranje l nan pakou li. Men lefè ke l pa ka ale e ke nou menm, ke se dè estrikti tankou Ann Kreye, Lead Academy, Entrepreneur à 100 dollars, tant d'autres, e estrikti ki vin pran, devlope Leaders Fit et autres, tant d'autres estrikti ki vin emèje nan komin nan, vin bay posiblite a jèn ki pa ka monte desann, e yo jwenn yon espas, yo jwenn dè espas ki ba yo dè fòmasyon, dè pwogram ki pèmèt yo kontinye grandi konesans yo epi enspire yo lanse dè inisyativ tou. M panse nou mete fokalizasyon sou Kafou. Mentnan, anvan, nou gen Gresye Sid lan ki pa t twò, ki pa t ko twò afekte. Pa t ko twò afekte de 2020, 2021, 2022, jiska 2024. Jiska 2024, paske nou fè tout tan sa n ap fè dè aktivite, men jiska 2024, Gresye, anfèt, vin bloke pa rapò avèk sitiyasyon ki devlope yo, ki fè ke pasaj Kafou vin antre de. Gen Matisan, epi nou gen Gresye ki bloke. Men pandan Gresye bloke, nou te konn fè de pasaj. Tankou premye pwogram Oze Antreprann Oze Kreye an, nou te fè l Kafou, Leyogàn, Tigwav, Gran Gwav. Dezyèm edisyon an 2023, nou te fè, nou fè Jakmèl, nou fè kèk lòt kote paske Gran Sid lan te plis ouvè. Lè sa n te kòmanse ap bouje, ap bouje pou diferan aktivite nou yo nan Gran Sid, nou te priyorize. Mentnan, apati de 2024, se la l vin pi konplèks pou nou. Paske Gresye bloke. Pou mwen menm pèsonèlman, pa rapò avèk pakou m fè pou m vin nan Gran Sid lan, se pase nan mòn pa Degàn e desann Leyogàn pou m kapab monte, pou m kapab vini. Sa vle di pakou la li pi konplèks pou yon jèn e ap evolye Kafou, ap pran inisyativ pou vin limite dè de kote. Ou fè centre-ville paske w gen yon obligasyon oubyen gen yon bagay e ou oblije fè l pou w ale. Fè Gresye pase nan mòn nan, se plizoumwen yon risk, men kanmenm. Men sa poko rive nou pandan n ap fè pakou sa yo, nou fè de rankont ki pa enteresan? Wi, anfèt, mwen m viv kèlke eksperyans ki trè deranjan. M pa viv de bagay ki atwòs pa rapò avèk jan de moun, m konn tande de istwa ki trè, trè atwòs. De moun ki sou wout lan, swa yon machin yo tire sou machin nan, m pa viv jan de eksperyans sa yo, oubyen de moun ke yo tire moun devan yo, m pa viv eksperyans sa yo. Men mwen, nan pakou m, swa gen de ti derapaj ki konn kòmanse, e derapaj ki konn kòmanse, epi, bon, jan mesye yo ye sou wout la, w ap pase devan yo, se yo k ap fè piyaj, pòs piyaj yo, nan zòn yo, zam yo nan men yo, y ap sikile bò machin. Dèfwa yo moute gade anndan machin nan, oubyen dèfwa yo pase pou yo gade èske chofè yo pa gen machandiz ki kache pou yo takse yo pi wo. Men tout lòt bagay ki kapab pase, men risk sa a, li la. Paske w ap gade yo, ou wè yo, ou wè. Ya, li egziste, men èske gen yon sitiyasyon ki afekte w? Kòmsi petèt ki te, petèt te ka fè w down pa rapò a sa? Ya. Youn nan eksperyans ki fè ki te un peu deranje m e ki te fè un peu di m m p ap genlè refè wout sa a ankò. Te difisil. Se, m panse se prèske swa avan dènye oubyen dènye pasaj mwen, e kote ke m ta pral, m te gen yon aktivite m pral patisipe centre-ville, epi pandan n ap avanse, gen yon gwoup nèg, yon baz ki te enstale yon kote, nèg yo chita, epi pandan machin nan ap rive, m wè yo, e pandan n ap avanse, m wè tout leve kouri. Nou pa konprann, moun nan machin yo pa konprann, yo leve, nou wè nèg yo, yo leve kouri. Yo antre nan kay, sa k al kache kèk kote, nou pa konprann. Te gen yon ti blokis, blokis la fè yon ti lache, machin pa nou avanse, sa di a yon 10, 15 segonn de kote n te wè kote nèg yo te chita a. Pandan n fin avanse, nou tande blo dèyè a. Tande blo dèyè a. Se yon dwòn ke petèt lapolis lage ki nan yon kay kote ke nèg yo genlè te rantre kache epi lage yon dwòn, lage yon dwòn. Sa ki te choke m. Ki pa t bon pou ou, vwala. Men sa w t ap al nan yon aktivite siman. Ya, m t ap moute. Se monte m ap monte. Vwala. M gen pou m tounen nan apremidi. E aprè w gen pou w redesann ankò. M imajine byen l pa fasil. So, pandan m nan aktivite a, e m ap imajine retou a, e m sou fristrasyon, m enkyè, paske m pa konnen, m di si yon bagay rive, si nèg yo tou deside leve, fò m antre, m gen kèk moun centre-ville, men m pa fòseman te prevni yo ke m pral, m ap vini, so m ap swiv, epi a lapremidi, m deside, nou deside, m kwè m pa t pou kò m, m deside desann ansanm avèk kèk moun, epi nou fè pakou la, chans pou nou, e nou pa jwenn anyen. Wi, men w pase ak kè kase. Ya, kè kase, anfèt. E se ta prèske di kò m on bò, lespri m on bò. Men m imajine ke pa t fasil paske, bon, malgre tout risk yo, men w te oze kanmenm pou w al fè, pran inisyativ yo. Anpil moun panse ke se aksepte on moun ki Kafou oubyen on moun k ap pase Matisan, se aksepte n aksepte oubyen n dakò oubyen on moun yo a di on moun apresye l anfèt. Se pa sa ditou. Se plizoumwen obligasyon pou anpil moun ki ap fè pakou la oubyen de Kafou a avèk yon lòt zòn k ap sikile, se pa obligasyon. Ok, ann di yon moun inivèsite l, se centre-ville, li nan inivèsite leta yo, l oblije monte obligasyon pou li, obligasyon pou l ale. E lekòl la p ap kanpe tann ou. Se swa ou vin jwenn li, oubyen ou bay vag. E gen de moun ki pa prè pou lese opòtinite sa e ki prè pran risk. Gen moun ki demenaje tou. Men se pa tout moun ki gen posiblite pou demenaje, sòti de Kafou, al rete centre-ville, al rete Petyonvil, Dèlma. Se pa tout moun ki gen posiblite sa. Sa vle di gen de jèn, gen de moun, gen de moun ke m konnen ki ap fè de Kafou chak jou, malgre sa w tande jodi an la, k ap fè de, k ap pase Matisan, k ap pase nan tout wout yo, chak jou. E gen de moun k ap rantre ta tou. Gen de moun 7 è, 8 è ap pran yo nan pakou Matisan an gentan fè nwa. Sa di se pa obligasyon anpil moun fè l. Yo pa gen posibilite demenaje, sa vle di kite Kafou petèt al nan yon lòt depatman. E aktivite prensipal yo depann de va e vyen sa, de Kafou a yon lòt zòn. De se fèt, se obligasyon ke nou genyen ki fè ke nou oblije deplase. Gen moun ki di w, bay fanmi lòt kote, ki kote m prale? La li un peu compliqué. Yeah. Sa k atire atansyon m nan jan ke w di an, se gade nivo sakrifis ke w fè a. Donk, m kapab di w se yon ewo, paske soti Kafou, malgre tout risk sa yo egziste, men ou deplase pou al nan dèt aktivite, lan antre anndan Pòtoprens lan, donk ou pa chwazi abandone, te gen posibilite. Men m vrèman espere ke gon ale mye, paske nou pa ka tout jounen nou riske konsa. Men an menm tan nou pa ka rete ap dòmi, paske si nou rete kwaze men nou, epi nou kapab di ke tout bagay prale kite nou. Mentnan, kesyon m gen pou ou kounye a la, gen plizyè lòt domèn ke w te ka chwazi envesti. Gen plizyè domèn ou te ka bay ou jan w ap fè la, paske mwen wè w tounen, ou soti Jakmèl, ou pase Okay, ou vini Jeremi, se sitou al nan Nò, oubyen ou prale, men poukisa antreprenarya? Donk, men kesyon an. Ya, Anfèt, mwen, m se yon moun, m pote vizyon o premye abò, odela de antreprenarya, m pote vizyon se wè Ayiti vin yon peyi devlope gras ak ogmantasyon kreyasyon richès. Sa vle di, m se youn nan moun ki trè kwè ke Ayiti kapab chanje. M kwè nan potansyèl nou, sitou jenerasyon pa nou an, jenerasyon pa m, jenerasyon m nan avèk nou menm ki w ladan an, e tan dot jèn ke m gen chans rankontre, ki ap fè de travay ekstraòdinè. Lè souvan, limyè pa sou nou, yo sou lòt moun k ap fè de lòt bagay, men m rankontre de jèn ki ap fè de travay ekstraòdinè e ki pote menm vizyon sa tou, se wè Ayiti vin yon peyi devlope. Mentnan, nan fas a tout pwoblèm ke n ap fè fas ann Ayiti yo, paske gen plizyè aks ke w ka touche pou ede Ayiti chanje. Men mwen deside pran aks antreprenarya. M deside pran aks antreprenarya a. Deja, li konekte avè m nan pakou m. M gen manman m ak papa m ki se de prensipal moun ki enspire m. Yo pa fòseman gen yon antrepriz ke yo kreye, men yo nan aktivite komèsyal. E se aktivite komèsyal yo ki pèmèt yo pran swen mwen menm ansanm avèk frè m yo, ki pèmèt yo devlope dè aktivite. Sa vle di aktivite ke yo fè ke lè m te piti, m te konn ap enspire, m te konn ap tande manman m k ap pale, k ap negosye avèk moun pou vann machandiz e ki gen chans fè yon pakèt aktivite. Sa te enspire m lè m te piti, aspè komèsyal sa, aspè biznis sa te enspire m. Mentnan, lè m ap grandi e lè m vin dekouvri domèn antreprenarya, kisa li ye, valè ke antreprenè pote, devlopman pwodui, sèvis, m vin twouve ke se li vin konekte avèk vizyon ke m genyen e yon eleman ki te nan mwen ke petèt m potko dekouvri e ki fè ke m pran domèn antreprenarya kòm cheval batay mwen. Mentnan, pou Ayiti, mwen vin kwè ke li fondamantal. Li pa menm yon, m ta pral di l pa yon nesesite menm, li se yon obligasyon pou n gade kòman nou ka devlope antreprenarya bokou plis ann Ayiti. Poukisa? Depi 8 dènye lane sa yo, kwasans ekonomik Ayiti an negatif. Sa vle di depi 2019, 2018, 2019, kwasans ekonomik Ayiti an negatif. Youn nan bagay ki genyen ankò, se ke gon done ke m te rekipere an 2018. Li te di ann Ayiti, genyen 600 000 anplwa ki disponib ann Ayiti an 2018. An 2018. Sa vle di, si n di an 2018 te gen 600 000 anplwa ki disponib, de 2018 a 2026, sitiyasyon Ayiti a vin anpire, anpil enstitisyon fèmen. Paske m kwè nan yon rechèch ki te fèt pou etablisman skolè avèk dòt enstitisyon, gen prè de 700 etablisman skolè ki fèmen akoz ensekirite a nan Lwès lan e nan kèk lòt zòn. 700 etablisman skolè. Se pa menm lòt antrepriz. Pou pale de antrepriz menm, li chif la petèt li plis, lè w melanje yo ansanm. Sa vle di gen yon pakèt enstitisyon ki fèmen, mwens travay, sitiyasyon an vin pi konplèks. De se fèt, pou remedye ansanm avèk sa, nou bezwen gade kòman nou kapab devlope plis anplwa e pote meyè solisyon, de solisyon ki kapab rezoud yon seri de pwoblèm pou kominote ayisyèn nan pa rapò avèk bezwen de pwodui, sèvis, tou sa. De se fèt, antreprenarya, nan tout solisyon ki posib pou ta ede chanje sitiyasyon ke n ap viv lan, m kwè ke antreprenarya se youn nan solisyon yo. E solisyon antreprenarya a, pou mwen, m kwè l ka afekte plizyè lòt sektè. Paske m souvan renmen di l, lè yon moun kreye yon antrepriz, li gen plis, li gen yon sòt de ramifikasyon ki fèt, li konekte avèk plizyè lòt bagay. An di m kreye yon antrepriz, youn nan bagay ke m ap bezwen, m ap bezwen kolabore ansanm avèk lòt moun ki kapab vini dè anplwaye. Sa vle di m bay anplwa. An di ke moun sa yo, m bay anplwa, yo vin gen yon salè pou yo pran swen tèt yo, pou yo reponn a bezwen fanmi yo. Lè yo reponn a bezwen fanmi yo, yo pral kapab kounye a la e gen yon meyè rapò sou le plan familyal. E an ta di plizyè fanmi sou menm katye yo gen mwayen pou reponn a bezwen yo, rapò sosyal ant fanmi sa yo ap amelyore. Paske gen de pwoblèm ki te konn ap prezante sou katye a. Swa se paske tout tan moun yo sou katye a pa ap regle anyen, ki fè ke gen de tansyon k ap prezante. Swa se paske tèl te prete nan men entèl, li pa gen kòb pou l remèt, li pa gen sesi, li pa gen sela. Gen de sitiyasyon ki prezante fè pwoblèm nan katye a. Oubyen youn nan fanmi yo pa gen mwayen. Gen yon fanmi ki gen mwayen pou l voye timoun lekòl, gen yon lòt fanmi ki pa gen mwayen pou voye timoun lekòl. Enben, dirèkteman, gen youn ki ap fè bon wout, lòt la ap fè yon move chimen. Lè sa a, gen yon bagay ki deranje nan sosyete a. Tisi sosyal lan, gen yon deranjman. Men lè sa amelyore, gen anplwa, genyen mwayen pou reponn avèk bezwen timoun yo, voye yo lekòl, delenkans jivenil ap redui, sa vin fè ke tisi sosyal la amelyore e gen yon evolisyon sou le plan sosyal tou. Gen evolisyon ekonomik la paske gen plis anplwa, men gen yon amelyorasyon de tisi sosyal la ki vin fè ke kominote an sur ces deux dimensions, li evolye. E plis ankò antreprenarya, li pote yon valè, li ka kontribye nan dòt sektè. Sa vle di plis gen aktivite biznis ki devlope, moun ki nan sektè kiltirèl, lòt aktivite sosyal, yo ka jwenn finansman oubyen sipò de antrepriz sa yo pou yo kapab devlope aktivite yo. Sa vle di kreye yon antrepriz, li pa sèlman ale o pwofi, menm si objektif yon antrepriz se maksimizasyon de pwofi, antreprenè ap chache fè lajan, men li gon kontribisyon sosyal ke l pote nan kominote a ki fè l bay yon valè reyèl, e valè reyèl sa, mwen se ke li ekstrèmman enpòtan pou nenpòt kominote, prensipalman pou de peyi tankou Ayiti, ki konsidere kòm de peyi pov, e antreprenarya kapab fè yon gran diferans. Yeah. Ouch, e vwala. M panse ke ou anbrase yon bèl aks, yon bèl domèn, e jan ke ou gentan di l lan, paske nou pa ka pale de devlopman nan peyi an san ke nou pa pale de antreprenarya. Wi, n ap pale de edikasyon, n ap pale de tout lòt domèn yo, men si pa gen lajan, e si nou pa fòme jèn yo pou yo fè lajan, nou p ap ka avanse. Paske sa k ap atire atansyon m, ou ka te wè lè nou te lekòl, e jeneralman yo konn plis fòme etidyan yo pou yo kapab al travay. Tankou si w al poze yon timoun kesyon, w ta mande l kisa l ta renmen ye demen, sa w panse l pral di w? Avoka. L ap di w avoka, l ap di w enjenyè, l ap di w ki pa move, byen antandi, ki pa move, men l trè difisil pou w jwenn yon etidyan, yon elèv di w l ta renmen vin yon gwo antreprenè. E pa sèl elèv, yon etidyan nan jesyon, yo prepare w pou w al jere yon antrepriz pou moun. Yo pa konstwi yon mantalite pou ke w al vin yon antreprenè. An jesyon, anfèt, se vre, jesyon, se jesyon antrepriz, men se jesyon antrepriz kote ke w pral jesyonè yon antrepriz pou moun. Se kapab pral dirije, kowòdone yon antrepriz pou moun. Se kon, se prèske demach sa mwen ka aplike nan fakilte de jesyon yo. Se pa konstwi yon mantalite antreprenè, se pa fè etidyan jesyon yo konkrètman vin dè antreprenè. Se fòme yo pou y al travay nan yon enstitisyon kòm jesyonè oubyen kòm yon kontab, kòm yon espesyalite espesifik anndan yon antrepriz, men se pa pou yo al kreye yon antrepriz. Vwala. Donk, so, li enpòtan paske travay w ap fè a, m twouve ke li trè lwab. E sesi, nan toune w ap fè sansibilizasyon, sa pral pèmèt ke nou kanalize e mindset e jèn yo vè lantreprenarya. Paske m ka toujou antreprenè, I mean, m ka toujou medsen, m se avoka, men an menm tan m se yon antreprenè. Paske reyalite a se pratikman w ap fè biznis. Se ann di ke w ap travay, w ap touche yon chèk. Wi, chak mwa, w ap touche yon 25, 30 mil goud. Men gen de pwojè ke w vle reyalize vrèman, li mande pou ke w antreprann. Donk, bon, se pa mwen menm ki envite a, m pa vle elabore twòp, men se paske sijè a tèlman enteresan ki fè ke m santi ke m lan chan an. Donk, se a felisite paske mwen wè ke ou anbrase sa, donk m panse ke kominote a ap kontan sa, e ap benefisye, l ap bay yon bon siksè lan devlopman ke nou tout swete a. Mentnan, Roobens, m konnen ke n ap fè yon vwayaj ansanm. N ap vrèman diskite, m konnen w lan tout aktivite Ann Kreye yo. Mwen wè w, donk se yon jèn ki gen, ou gen anpil foug. Men lòt kesyon, ou pa konn jwenn de kontrent? La m kite aspè sekirite lan, ensekirite ki genyen nan Pòtoprens lan. Men la ou an toune, ou an toune, ou fè tout depatman yo, ou soti Pòtoprens, m si ke ou Jakmèl. Ya, pa gen de difikilte ou rankontre avèk, pou ateri avèk fòmasyon sa yo? Anfèt, pwogram sa a, sitou m panse pi gwo difikilte a souvan pou pwojè yo, se aspè finansye a. Vwala. Se, anfèt, li se yon gwo pwoblèm, men m souvan renmen di nan fòmasyon antreprenarya yo, se petèt, se pa li menm dèfwa pou anpil moun k ap antreprann, se petèt pa premye eleman an. Li ekstrèmman enpòtan, li o sant, men petèt li se pa premye eleman ke moun bezwen, paske gen preparasyon de baz yo pou fè, planifikasyon, estriktirasyon de tout sa w pral gen bezwen, jiskaske w klè sou kantite lajan w bezwen pou envesti, tout sa. Anpil moun neglije l. Dèfwa moun nan panse ke l bezwen yon pwojè, li pral lanse yon pwojè, premye bagay li bezwen an se lajan. E dèfwa m konn di l, yo ka ba w 1 milyon dola, si w pa konn sa w pral fè avè l, l ap pase nan men w nan 3 jou. L ap pase nan men w nan 3 jou. So, m panse youn nan pi gwo kontrent, mwen aktyèlman, e pou m pi byen presize l, mwen te Kafou, mwen an deplasman dezòmè, mwen a Jakmèl, mwen stab a Jakmèl dezòmè. E pou pakou sa, anfèt, ekip Ann Kreye a nou enpe repati majorite manm ekip la yo a Kafou, kòm se mwen ki deplase mwen a Jakmèl. Nou kòmanse pwogram Oze Antreprann nan a Jakmèl, epi nou, ekip lan fè seyans Kafou, mwen m fè Jakmèl, e se mwen ki responsab lòt pakou tankou Leyogàn, Grangwav, Tigwav, e la m Jeremi pou pwogram nan. Pwogram sa a, nou benefisye sipò de Fondasyon Claudy Donnet ki, n a di, finanse pwogram sa a an pati, ki pèmèt ke nou kapab jere pakou la. M panse sa pèmèt nou reponn avèk yon kantite de bezwen pou jere pakou yo, men pa fòseman an totalite pou n te jere tout globalite de pwogram nan. Men gras, youn nan bagay ke m toujou fyè pou m pale epi di ke m rekonesan pou li, se rezo. se koneksyon ke m rive devlope avèk yon seri de moun nan diferan zòn ki fasilite chak kote m prale. M panse se te youn nan avantaj ke n genyen ki fè ke pwogram sa a kou a un peu redwi e ki pèmèt nou pase. Paske nan chak zòn, gen yon plizoumwen yon moun, tankou Leyogàn, gen yon zanmi ki gen, ki se lidè, ki se fondatè Vye Espwa, ki se Junior Belange, ki akeyi lakay li e ki te fasilite n jwenn espas, ki se yon espas li apwopriye a Leyogàn, ki fè ke nou fè fòmasyon. Nou rive Gran Gwav, mwen gen Igno Fontus, ke w petèt konnen, ki te nan PIC, PIC 5, ki fasilite espas pou nou fè fòmasyon Gran Gwav. Rive Ti Gwav, gen yon zanmi ki se Penn, ki fè nou jwenn yon espas. Menm jan m rive Okay, paske m te pase Okay avan, m pa fè fòmasyon Okay, men m ret dòmi Okay, ou te ka. Sa vle di rezotaj la pèmèt ou chita tout kote ou pase. E m souvan ankouraje patisipan yo, a chak seyans ke m ap ouvè, m fè patisipan yo fè yon seyans rezotaj. E gen anpil ki souvan remèsye oubyen kontan paske yo te fè egzèsis sa a, paske sa fè yo sòti nan zòn konfò, al pale de moun ke yo pa rekonèt. Pou mwen, rezotaj se yon eleman ki fondamantal, paske m souvan di l, ou ka pa gen anpil lajan, men rezo ka pèmèt ou fè de gwo bagay. Si w gen yon bon rezo, rezo a ka fè w fè anpil gwo bagay, men menm si w pa gen anpil lajan. So, m kwè nan sa anpil. M panse blokaj yo se souvan mank mwayen finansye, pou w ka fè sa w bezwen fè a nan estanda w bezwen fè l la. E sou mache a, gen de estrikti, enstans ki finanse de pwojè, men li souvan trè difisil pou w jwenn yo. Gen ki sipòte, men li souvan difisil pou jwenn yo. M panse se pi gwo kontrent lan. Aprè sa, se baryè pakou. Nou pa itilize machin prive pou fè pakou sa yo, ou oblije pran transpò, swa moto pou sòti de tèl zòn a tèl zòn, oubyen pou pran machin piblik, kote ke ou oblije tann machin fin chaje, ki ka pran inèdtan, oubyen inèdtan edmi ou chita nan yon machin, w ap tann li fin chaje pou kapab deplase de yon zòn a yon lòt. Sa vin fè ke pakou la fatigan, men kanmenm nou rive, nou jere. E youn nan bagay ki pi enpòtan pou mwen, se ke tout kote n pase yo, tout patisipan yo nèt sòti satisfè. Nou poko resevwa yon grenn feedback sou 433 patisipan ke n touche atravè pwogram sa ke n ap mennen an la. Nou poko jwenn yon grenn mesaj de yon patisipan ki di ke seyans ke l patisipe a l pa t satisfè oubyen gen yon bagay li pa t renmen. So, tout patisipan yo, yo kontan ke yo te la, yo aprann, yo aprann anpil, de moun ki gen pwojè deja ki jwenn plis enspirasyon. Bon, ok Roobens, e bon, defi yo toujou la, jan ke w di an, men li pa ka fè nou abandone. Debi yo toujou konsa, si w ka ap travèse, kite Kafou antre, moute Petyonvil, soti Kafou ale Jakmèl, e malgre kontrent yo sou wout lan, ou pran machin piblik, donk m konnen ke se paske w gen yon rèv ke w ap karese. E m ankouraje w, menm si w wè kontèks lan difisil, kontinye, paske gen yon jou, l ap jou, jan ke pawòl lan di a. Donk, mentnan, kesyon ke m ta poze w la, pa rapò avèk nivo angouman sa ke m wè w genyen, ou vle avanse pou ede kominote a, si ke ou ta gen yon fon ki disponib jodi an la, se kisa w t ap fè ansanm avèk li, pa rapò a pwojè w la? Anfèt, se yon trè bèl kesyon. Anfèt, mwen se, youn nan bagay ke m ap pote avèk Ann Kreye, se kontribye nan fè emèje 1000 antrepriz ann Ayiti. E gran objektif Ann Kreye, se vrèman kontribye nan fè emèje 1000 antrepriz ann Ayiti. Mwen se, ta gen yon mwayen, on va dire yon gran fon ki disponib, mwen se ta gade kòman, atravè Ann Kreye, pi byen òganize nou pou nou kreye des espas ki estriktire, pi byen òganize, kote nou ka mye ankadre les pwojè, pèmèt yo jwenn petèt sipò pou kapab etann yo bokou plis sou mache a, sou mache a. Sètadi se envesti dan des pwojè, akonpanye yo nan kwasans yo, pou kapab etabli sou mache nasyonal lan e entènasyonal, e ke nou ka di ok pwojè sa yo, men kisa yo ka bay kòm retou, men kisa yo ka pote kòm retou. Ok? Yo ka pote kòm retou an tèm denpak sou kominote an, sa yo kapab pote tou an tèm denpak, retou sou envestisman pou antrepriz lan e petèt Ann Kreye an retou kapab benefisye, keseswa enpak sosyal yo kapab genyen sou mache an. So, fè emèje 1000 antrepriz ann Ayiti, envesti nan de pwojè, nan de startup, ide nan diferan sektè, se konkrètman kontribye nan devlopman Ayiti, e se pi gwo rèv m ap pote, e m panse ke tout travay ke m ap fè, pwojè ke m ap konstitiye, swivi ke m ap fè pou m avanse, se ale vè misyon sa a. Misyon sa a, jan m te di l o debi, li pi gran pase m anfèt. Odela de tout lòt bagay ki ka prezante, sitiyasyon, baryè, blokaj, vizyon ki se wè Ayiti vin yon peyi devlope a, li pi gran pase m, e m deside fè tèt mwen yon aktè kle pou m kontribye nan sa. Good. Roobens kòmanse avèk ekip li soti lan Pòtoprens malgre kontèks yo trè difisil. Li pakouri prèske tout depatman an avèk yon vizyon, antreprenarya, fòme jèn. M poze l kesyon an, nou tout tande l, kisa ke l te kapab fè l. M pa konnen ki kote show lan ap rive, men m toujou pran le swen pou ke m fè l nan prèske chak show. Yon moun ke Bondye kapab touche kè w, nenpòt estrikti ki ta vle ankouraje Rubens pou ke li ateri ansanm avèk pwojè sa. Rejwenn li, paske kominote a bezwen jan de inisyativ sa yo, paske n ap pwone devlopman, n ap pwone chanjman, e n pa ka kite antreprenarya dèyè. Donk, li kòmanse deja, si nou kapab rejwenn li pou ke li kontinye avèk pwojè sa. Mèsi. E Rubens, si yon moun ta vle kontakte Ann Kreye, ki ta vle sipòte, se kòman sa kapab fèt? Anfèt, yon moun ki vle sitou antre an kontak ansanm avèk Ann Kreye ka, bon, nou itilize vèsyon fòmèl ki se imel, ki se annkreye20@gmail.com, men yon moun ki vle antre an kontak ansanm avèk mwen pa vwa fòmèl tou, e se ta pa imel, se rubenslouispro4@gmail.com, epi sou WhatsApp, e yon moun ka toujou kontakte m pa 36 22 31 58, epi yon moun ka kontakte m, epi konsa n ap ka diskite, echanje sou swivi ke n ka gen pou fè yo. Vwala, nou voye mesaj lan. Ruben, m panse ke nou la, n ap rapwoche vè lafen, men pa rapò avèk pakou w la, m panse ke ou gen anpil eksperyans e pa rapò avèk inisyativ ke w ap antreprann yo. Mentnan, moman an rive pou ke w ta pataje yon konsèy avèk des jeunes ki ap swiv show sa, des jeunes ki petèt abandone, des jeunes ki ap di ke peyi a pa ofri yo anyen, des jeunes ke kontèks peyi a vrèman afekte yo, ke yo vrèman down, ke yo pa ka avanse. Se kisa w t ap pataje ansanm avèk yo? Anfèt, gen yon eleman esansyèl ke mwen renmen pataje, kèlkeswa sitiyasyon w ap fè fas lan, li pa yon fatalite anfèt. Gen posibilite pou fè fas ansanm avèk li e kontinye avanse. M panse nou tout, nou destine pou n akonpli de bagay ki ekstrèmman enteresan, de grandes choses. Mentnan se èske w prè pou w depase limit ou? Èske w prè pou challenge tèt ou, pou mete sa w gen de anndan w lan deyò, pou fè mond lan, pou fè dabò Ayiti, kominote w, mond lan benefisye de li? Mwen kwè ke nou destine a de grandes choses. M pa konnen mwen, antanke Ayisyen, antanke jèn, gen de baryè ke yo mete sou nou. Yo di Ayisyen p ap ka fè sa, p ap ka fè sesi, p ap ka fè sela. Mwen, m vle kraze baryè sa yo. M kwè nan potansyèl mwen ke m ka reyalize de grandes choses, menm jan tou m kwè nan potansyèl chak grenn moun ke m kwaze ki kapab akonpli de grandes choses. Mack Chender, w ap fè yon travay ki ekstraòdinè a Jérémie, e m panse ke w ap fè yon gran diferans, gen anpil jèn k ap enspire de ou, yon bagay ki pi gran ki kapab vini. Menm jan nenpòt moun k ap gade emisyon sa, yon bagay ki pi gran ke w kapab akonpli. Gen de baryè, gen de sitiyasyon ke w ap fè fas, gen de blokaj ke petèt w ap rankontre, finansye, familyal, sosyal, e tout lòt aspè ke w ka fè fas. Men m si ke si w deside gade odela de pwoblèm sa pou gade kisa k dèyè l, ou ka enpresyone. E si w deside avanse pou atenn li, ou ka ankò plis enpresyone pa tèt ou pa rapò avèk kapasite ke w gen anndan w pou akonpli sa w destine pou akonpli yo. E vwala, m panse ke Roobens pale pawòl lan, li bay tout sa ki te anndan l la, men nou menm ki ap gade show sa, m espere ke nou kapab pwize tout sa ke li di yo, paske nou konnen ke nou bezwen de dòz de motivasyon, sitou de jèn tankou li ki ap antreprann, ki ap kreye avèk Ann Kreye, avèk ekip li, se vrèman enteresan. Donk, Roobens, m kapab di se te plis ke yon plezi pou ke mwen te gen w lan show an, pou ke mwen te pataje ti moman sa ansanm avèk ou, e sitou m panse ke se pa bon dènye fwa, paske m konnen ke w gen anpil inisyativ, e chemen an kòmanse la, men gen anpil wout ki rete toujou, n ap gen tan pou ke nou kwaze, e m swete w anpil, anpil, anpil siksè avèk pwojè sa, e m swete ke w ateri. Mwen antreprann anpil inisyativ, m konn kòman sa ye, m konn kòman ke l difisil, men lanmou avèk pèseverans fè nou kontinye avèk pwojè nou. Donk, kontinye avanse. Donk, se te yon plezi. Si gon dènye mo, m panse se moman pou plase l, paske n ap mete fen. Yeah, anfèt, se vrèman yon plezi, Mack Chender. Mèsi pou opòtinite a, mèsi pou gran pòtay sa ke ou ban mwen pou n pataje, pou n echanje. Se yon premyè, se yon premyè pou mwen a Jérémie e pou m dekouvri Grandans atravè Jérémie. M panse gen yon pakèt lòt kote ankò, men m pa fòseman m gentan dekouvri, men m panse m te vle rive la. Se sèl kote nan gran sid la ke m potko fè. Yeah. E m fè sid, sidès, Nip. M si ke nan yon lòt okazyon, lè w vin Jérémie, n ap gen posiblite pou nou vizite plis. Touris, dekouvri plis, se te vrèman yon plezi. Mèsi pou pòtay sa e nenpòt moun ki vle kontribye nan yon inisyativ ke Ann Kreye ap mennen, oubyen ki vle antre an kontak dirèk ansanm avèk mwen, nou ka vizite paj Ann Kreye a sou Facebook, nou ka vizite paj pèsonèl mwen sou Facebook, n ap wè tout fòmasyon, aktivite ke nou reyalize yo. E vizyon ke nou pote a, e nou pote a tou, w ap wè kòman nou transfòme l an aksyon. E jodi a la, n ap vanse nan diferan zòn, diferan depatman, pou n etabli nou e pou n touche plis moun. Se sa vizyon an. Wè Ayiti vin yon peyi devlope gras ak ogmantasyon kreyasyon richès. Si w retwouve w lan vizyon sa, se ap yon plezi pou n kolabore ansanm. Vwala, mèsi anpil Roobens e mèsi a chak grenn moun ki t ap gade show lan e nou konnen trè byen objektif show lan se mete limyè sou sa k pozitif, espesyalman jèn ki ap frape, jèn ki kwè lan chanjman. Se te plis ke yon plezi, sonje nou nan Jeremi, si w bezwen enfòmatik, li pa lòt se Impact Tech, nou nan domèn teknoloji, nouvèl sesyon yo an kou, pase vizite nou lan Impact Tech ki lan rue Legagneur e Rochas, n ap kontan genyen w lan kreyasyon de kontni, foto, grafi, videografi, enfografi, vini mete konesans nan tèt ou lan Impact Tech, n ap kontan genyen w. Impact Tech! Pou la pwochèn jenerasyon! Mèsi chak grenn moun ki te branche show la, nou kase randevou pou yon lòt show, pou yon pi bèl show. Se te avè w zanmi nou, Mackchender Barthelmy, nan Jeremi Chender Show.